Bonsoir, kòman w ye? Kòman sante a ye? E monchè, n ap fè efò, papa. Bon, m espere w trè byen. La, jodi a la, nou twouve nou Manich, legliz Sent Woz de Lima. Nou konnen gwo fèt Sent Woz de Lima ap rapwoche, li ap fè 115 ane. E donk, la, nou twouve nou avèk Pè Cherlin ki pral gen chans pou kominike ansanm avèk Pè Vava Info pou nou pataje dè zide pou nou. Nou salye w Pè Vava, nou salye tout zanmi fidèl Pè Vava yo, tout byenfetè, byenfetèz, brèf tout moun nan kominote Manich lan ki se swa isit oubyen laba. E nou swete ke ti tan sa ke nou pral pase a, nou ka gen plis enfo o sijè de reyalite legliz la, kote ke nou alapwòch pou pral fete 115 lane. Ok, trè byen, 115 lane, se pa 115 jou, ni se pa 115 è, men kanmenm se 115 ane. Se dat sa ke nou pral fete pou Sent Woz de Lima Manich, ke nou gen chans retwouve Pè Cherlin Fortuné kòm kire pawas Sent Woz de Lima, ki pral fè dè zechanj avèk Pè Vava Info. Nou pral eseye kesyone pou nou konnen kisa bagay la ye. Ebyen, Padre, n ap fè yon ti avanse pou nou wè tout reyalizasyon yo. N ap gade legliz Sent Woz. Mwen raple nou, Padre, nan dat ou te fè depoze premyè pyè la, e kòman sa te ye, paske lè sa mwen raple m Monsenyè. Ansanm, konsa legliz la bati. Okazyon poze premyè pyè legliz e rekonstriksyon legliz Sent Woz de Lima. Alò nou sonje sa byen, se te 23 out 2023, 2 zan aprè seyis lan te kraze legliz la. On ti presizyon, se te Monsenyè Alfred Bernard ki te prezidan selebrasyon an ki te fè poz premyè pyè la olye de Kadinal Chimie ki se evèk dyosèz la. Efektivman, 3 zan aprè, nou sonje ke efektivman ou te la nan poz premyè pyè la, nou antre andedan legliz la ki sanse fini a 90 pousan. 90 pousan o nivo de batiman. Men, batiman sa a, pou n kapab pi byen konprann li, li gen fòm yon bazilik. Bazilik, asavwa li genyen 3 nèf. 3 nèf ladan li. Yon nèf santral ki sirelve pa rapò avèk 2 nèf ki paralèl yo. Si w gade sa nou ap wè ke pati milye a, sa nou rele nèf santral la, li sirelve pa rapò avèk 2 nèf paralèl yo. E li gen yon sans tou ki senbolik. Anndan legliz la, w ap wè ke li genyen 6 kolòn agoch. Pale de kolòn. Kolòn, asavwa poto, poto ki sipòte chaj yo. Gen 1, 2, 3, 4, 5, 6 agoch. Gen tou 6 kolòn adwat. Lè w pale de senbolik. Senbolik, paske nou konnen ke legliz la fonde dabò sou lafwa apot yo, e nou te gen 12 apot. Donk, achitèk la ki se Jean Herman Généus, ke nou salye, ke nou salye tou madanm li, nan konsepsyon an, li te jije bon ke gen pou nou kapab reprezante an kèlke sòt, an pati ansyèn legliz la ke te genyen an, men tou repwodui an kèlke sòt nouvèl konstriksyon an atravè senbolis sa ki se apot yo, paske w konnen lafwa legliz la li dabò chita sou ebyen kontinite oubyen apot yo, apot yo. Brèf, se sa epi anplis de 6 kolòn yo, nou genyen de fenèt, nou genyen tou de klèvwa. Klèvwa, se sa ke nou ki genyen sitiye antre 2 bout yo. Bout. Gon separasyon ki fèt. Byen si. Klèvwa sa yo, yo la pou asire yon limyè natirèl. Anplis de yon limyè natirèl, men tou pou asire vantilasyon legliz la. Yon fason pou ke legliz la menm lòske pa ta gen kouran anndan l, ou ka plizoumwen alèz pou ka chita. Donk, anplis de klèvwa sa yo ki asire vantilasyon, men tou ki asire yon liminozite, nou wè tou genyen espas ki pou koral. Espas pou koral la. Genyen tou espas ki pou mizisyen yo. Aprè espas ki pou mizisyen yo ki separe de koral la. E aprè sa tou gen espas lotèl la. Espas lotèl la e ki konsidere kòm wonn santral la. Tout selebrasyon yo dewoule otou de lotèl la. Lotèl sa ke nou wè la, se yon lotèl ki poko konsakre. Se sakre. Se yon lotèl ki poko konsakre. Pale de konsakre, pou moun ki pa konn le mo konsakre, kisa sa vle di? Ok. Nòmalman, yo pale de 23 out 2023, kote ke evèk dyosèz la, Kardinal Sylvie Langlois, l ap vini pou li konsakre legliz la. Lè nou pale de konsakre, paske o nivo pwofàn, lè nou di pwofàn, nan sans ke pou mo ki plis kouran deyò a, lè w gen yon lekòl, ou pral inogire lekòl la. Men pou legliz la, li gen jagon pa li, nou itilize yon langaj ki sakre, nou di se konsakre. Men lotèl sa ke nou wè la, li poko konsakre. Li jisteman reyalize, men li poko konsakre. M espere ke 23 out ap vini, e anpil lòt moun ap vini tou pou yo gade kote ke evèk la, se kadinal la, pral konsakre lotèl la. Brèf, anplis de espas pou mizisyen, espas lotèl la, anndan batiman tou, nou genyen, petèt nou ka fè yon ti vizit. Bon, lotèl la, lefèt li la konsa, nou selebre sou li, men li poko konsakre. Li poko konsakre. Sa vle di, otomatikman ke se tankou li senp la. Li senp la, li senp. Konsekrasyon an pral ankò fè l vin parèt senbolik. Senbolik. Paske tout selebrasyon kote ke yo pral fè sakrifis. Paske nou menm, legliz la, se lamès la ki se, ke nou rele se sakrifis. Lamès la ki se sakrifis pa ekselans ke Jezi, avan l te mouri, li te di, fè sa pou nou sonje mwen. Kidonk, fè lamès chak jou, di lamès chak jou. Kote pou di lamès la, se sou lotèl la. Vwala poukwa n ap fè yon ti ka litiji tou. Nan legliz la, yo di ke nan selebrasyon lamès la, gen de pati. Gen pati pawòl Bondye a, kote ke de chan dantre jiska priyè inivèsèl, nou li pawòl Bondye a. E aprè premyè pati a, ki kòmanse nan antre, fini nan priyè inivèsèl la, gen dezyèm pati a ki se rele litiji lamès la. Litiji lamès la se kote ke pè a prezante pen an, diven an, ki aprè konsekrasyon an, lè n di konsekrasyon, lè l di li pran pen an, li di nou mèsi, li pran diven an, sa nou pa gen pen ankò, nou gen kò Jezi, nou gen san Jezi ki pral, ebyen, depoze sou lotèl la, lotèl la. Brèf, la a nou wè nou alèz pou nou manyen, men otomatikman si nou konsakre, lè sa se yon bagay ki la pou apa, kòm moun ou pa ka vini pou inikman apiye sou lotèl la, pou chita sou lotèl. Paske tout sa ki konsakre pou Bondye, se bagay yo mete a. Ki apa, jan presye. Presye, presye, presye. Donk, anplis de sa tou, pèp ava yon ti eksplikasyon. W ap gade nan legliz la tou, w ap wè gen de rozas. Youn dèyè, espas modèl sa. Youn devan. Rozas la se nan konsepsyon achitèk la, li mete li yo yon fason pou bay yon bote. A vrè di, se pa nan fòm sa, se pa konsa l t ap ye, men pou reyalize yon rozas jan nou ta vle l la, t ap koute anpil, anpil, anpil lajan. Men kanmenm, nou eseye tante reyalize chans. E anndan legliz la tou, n ap wè ke gen de gwòt. Wi, wi, wi. Mwen te atann depi nan konstriksyon an sa a été fait nèt. Byen si. Men, gen de gwòt. Gwòt se yon lòt mo ke mwen. Ya. Yon gwòt se yon ti espas ke ou pran, ou mete pou yon sen, yon sen, e lè sa, gen youn agoch, gen youn adwat. Nan yon premye mete dabò Mari ki se manman legliz la, manman Jezi, epi w ap tou mete yon sen ki se Sent Woz, paske legliz la rele Sent Woz de Lima. Lima. Donk, nou poko gen estati sa yo. Nou poko gen yo. E nou lanse apèl la tout fidèl, tout zanmi, kèlkeswa kote w ye, si w te ka eseye fè legliz la yon don de yon Sent Mari, yon Sent Woz, n ap di ou byenvini. E nou wè espas dèyè lotèl la la, li poko fini. Li poko fini. Gen yon lòt konstriksyon ki dèyè a la. Non, se pa sa wòl. Dèyè lotèl la, se dèyè sa. Pati sa. Ya, pati sa, se l ap rete blan, fon an. Ok, l ap rete blan. Sa se yon dripal, men nan de zèl sa yo, gen de kònich de bwa ke nou pral fè, ke nou pral vèni, ki pral flanke atravè lè de kote, ki pral vrèman fè li reyonan. Èske menm jan a Sen Jozèf Okay, paske m wè gen de bwa Non, se enpe diferan. Ah, ok, ok. Paske ou konnen chak achitèk yo konsevwa. Wi, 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 se vre, se vre. Pou nou kapab pi byen dekri legliz la, sa se espas kote ke yo kapab fè konfesyon. Konfesyon. Espas tou pou fanm kè oubyen sèvant de mès abiye. Espas sa. E lè nou antre la tou, sa se sakristi a menm. Sakristi a. Kote ke pè a, monseyè a dwe abiye. Espas sa li pwòp espesyalman pou pè, pou pè. Sa vle di lòt moun pa gen aksè pou. Epi, la sanble gen douch. Lè nou vwayaje, se pa douch non, se twalèt. Lè nou vwayaje, lè nou vwayaje, nou wè ke, ebyen, espas ki pou pè a, li pwòp avèk li. Nan sans ke, ebyen, si pè a gen yon bezwen avan lamès la, li pa bezwen deplase, li tou vini la. Vwala poukwa nou wè gen yon twalèt ki lavabo. Wi, pou ka lave vizaj oubyen men. Byen si. Nou di mèsi avèk Sabala. Jean Robert. Pè Sabala. Alò, se bò che nou te kòmanse depi Jean Robert li menm li vin fini l pou nou. Li fini, pafè. Sa se espas galri a. Galri sa. Espas galri a. Galri sa, e pou kisa l siyifi? Paske nou wè galri a twouve l pa dèryè e Ban nou yon ti eksplikasyon. Ok. Nòmalman, legliz la gen estrikti li. Ok. Lè pè a fin prepare li nan sakristi a, Ok. li pase, avan lamès la kòmanse, li ale sou lotèl la. Sou lotèl la, ok. Menm jan tou, lè li fini, ok, lè li fini, li pase la, li antre nan Ok. sakristi a, pou li al dezabiye li. Dezabiye li. Donk, epi tou, an sòtan, li jis pase sou galri a. Pase sou galri a. Ok. Epi la, li kapab fè wonn nan. Kapab fè wonn nan. Menm jan ou wè gen de pòt, gen de ale ki soti youn agoch. Ok. Ou ka pase la. Ou ka pase la, ou al sòti sou lotèl la ankò. Lotèl la ankò. Lotèl la. Ok, se trè byen, trè byen. Men, pa tradisyon legliz la, m toujou wè ke, ebyen, lè pè yo ap antre, yo antre pa ladwat. Pa ladwat. Ok, lè y ap sòti. Bon, l ap sòti. Pa lagoch. Bon, sa m pa fin konnen twòp, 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 men se konsa m toujou wè ke yo toujou fè l. Ok, ok. Answit de sa, gen, lè n soti nan galri a, n ap monte la, n ap wè ke gen yon eskalye. Wi, yon eskalye ki mennen nou nan yon mini sal. Ok. Yon mini sal pawasyal. Mwen gen twa koulè seramik an atandan. Gen twa koulè seramik. Alò, seramik sa nan eskalye a, nou mete li, se plis yon antiderapan. Ok, wi. Paske yon kote ke moun ap vin monte, ki fè ti lapli, ou pa ka mete yon seramik ki glise pou ke lè moun nan vin nan sal la, pou ke pye l tonbe, pou pa glise. Wi, wi, pou l pa tonbe. Koulè sa, se plis yon antiderapan, kote ke si l fè lapli, ou ka mache sou li alèz. La nou nan sal polivalant lan menm. Ok, ok, ok. Sal sa, se espas ki koute pi plis lajan nan legliz la. Poukisa? Paske ke li fouye a yon pwofondè de 4 mèt oubyen 4 mèt 50. E tout espas sa nèt, pou te ka eseye jwenn vrè sòl ke yo bezwen, yo te leve tè a totalman. Donk, kolòn sa yo, poto sa yo ke ou wè la, genyen ki soti, genyen ki kòmanse sou doub nap la menm, e genyen ki soti depi nan 4 mèt 50 anba pou rive anlè. Sa fè ke w ap gade, w ap wè, nan poto sa yo, oubyen kolòn yo, sa yo, gen 1, 2, 3, 4, ki pi piti pa rapò avèk sa. Ranje sa a, li pi piti, li pi piti ke sa. Poukisa? Paske sa yo, yo fèt sou sa yo rele, sou tè? Pa sou tè a non, sou fè a menm. Ah, ok, ok. Men sa yo menm, yo soti dirèkteman depi 4 mèt 50 anba, rive anlè. Se yo menm ki pote chaj batiman an menm. Konsidere kòm pilye. Pilye a, trè byen, mèsi. Epi, si w gade konfigirasyon sal sa, w ap wè ke menm fòm achitekti fèm yo anlè nan legliz la, se konsa tou sa yo yo ye tou. Ou wè, fòm sa fèt kòm prèske yon, bon, Wi, wi. Yon fo V. Se konsa tou anndan li, li fèt. Sa se yon ti espas. E eksplike nou, ou te kòmanse ban nou detay, men kòman l ye? Sa se pa tòl, se pa tòl, wozas la se pa tòl. Se wozas la menm. Alò, wozas sa yo, A vrè di, tout sa ke ou wè w ap viv nan la, gen kaye. Oh mon Dieu! Sa se kaye konstriksyon an menm. Ke achitèk Généus li fin konsevwa plan, e ke li remèt li a FIM, an FIM, je crois que c'est Rectasa. Nou pwofite remèsye, ebyen, enjenyè Ki se pwopriyetè, m ka di mèt ekta menm. Ok. Ki li menm fè kaye sa. Se sa ki genyen kalkil estriktirèl batiman. Tout sa ke w wè, jan w wè batiman ye la, tout bagay sa yo, yo andedan. Andedan. Alò, eskize wi, talè a m t ap pale w de pati koral. Wi, ok, pati koral, men 3 nèf yo, byen si. Nèf santral, 2 nèf paralèl yo, pati koral, pati mizisyen, lotèl la, sakristi, elatriye. Ok. Pou n tounen nan Save Baba, sa se rozas la. Donk, li gen yon konbinezon de pwofile pous. Ok, ok. Kònyè pou se ka. Pwofile 3 ka. Eskize, eskize, kònyè 3 ka. Avèk kònyè 3 ka ankò. Pwofile pous, kònyè pou se ka, kònyè 3 ka, kònyè pous, eskize, kònyè 3 ka. Donk. Plizyè dimansyon. Plizyè dimansyon. Donk, sa ou fè li, sitou pou sa devan, ou oblije fè l pou l ka rezistan. Donk, gen yon youn antrelase nan lòt. Donk, se kònyè pwofile pous la kenbe kònyè 3 ka pou se ka. Se, ebyen, kònyè 3 ka sa ki kenbe kònyè sa. Ok. Yon fason pou ke l kapab vrèman reziste. Epi vit sa yo, se de vit plastik. Se de vit ki sòti aletranje? Non, yo pa sòti aletranje. Nou achte yo isit, men m kwè ke se di kote Taiwan ke yo sòti. Ok. Donk, total sa avèk sa devan, nou kwè ke lè nou te achte li, ikonpri transpò, li vini nou prè de 50 mil dola ayisyen, an total de 250 mil goud. Men, si n ap eseye evalye sa avèk sa devan, de a vini plis ke 100 mil dola ayisyen. Plis ke 500 mil goud reyalizasyon. Petèt se pou la premyè fwa mwen wè yo la. Wi, se te vit plastik. Ok, ki difisil a twouve tou. Wi, m kwè ke se yon sèl kote Pòtoprens ke nou te jwenn yo. Alò, nou di mèsi a Bòs Abaki, mèsi a Bòs Marcel ki koupe vit yo, Abaki ki reyalize sa yo kòm feronnri, Nathanaël ki fè pase bandi fil pou nou, Bòs Marcel ki douko yo, epi li pran anpil tan. Sa vle di, se yon bagay ki gen plizyè travay ladan. Plizyè travay, e l pran anpil tan. An premye lye, mwen te panse se te modèl, swa sa ki tou sou fòm sa yo, se konsa ke yo te vini. Donk, men jan w eksplike m nan, se yon vit ki vini konplè, epi kounye la nou fè fòm nan, epi aprè ke nou pral eseye adapte yo avèk fòm metalik la. Byen si. Donk, se fòm fè a k fèt dabò. Lè fin fè fòm fè a, ou koupe vit la, ou plase li, aprè sa ou itilize tou fè pla. Fè pla pou kapab. Ok, byen chita sou. Byen si, e ensi de swit, ou pase. Men yo vise oubyen? Non, soude, se soude. Ok, ou soude yon lòt fè ki atache sou vit la. Fè kònyè la, li gen yon posiblite pou ke vit la li rete ladan l. Ok. Epi, lè w fin pase fè kònyè a, sa w fè, ou itilize yon fè pla. Ou soude vit la sou li, apre sa ou pase body fil, lè w fin pase body fil, epi ou douko ki ba w sa konsa. E Pè Cherley, donk mwen menm, le moman mwen wè travay sa rive reyalize, bon sa m t ap gade dan le tan e pa imaj lan, sou foto a, gade se li menm ki rive reyalize la, paske mwen te toujou mete nan lespri m ke èske w ap rive jwenn tout yon gwo achitèk e yon enjenyè ki pou egzekite pwojè, plan sa. Donk, vrèman, se kòmsi se te yon plan ki te deja fèt, swa nan lòt peyi oubyen ki te fèt Ayiti deja, se menm enjenyè a ki deplase. Bon, nòmalman, mwen kwè ke se depi 23 out 2022, lè m te gen angar la. Aprè fèt la, si mwen pa twonpe mwen, mwen pran Casimir, nou pran mèt nou, nou mezire, e ke enspirasyon divin ke m sipoze, ke m kwè, ki fè ke mwen kontakte achitèk la, pa le byè de yon frè mwen ki jeni sivil, ki fè jeni sivil, m di Richel mèsi anpil, enjenyè Richel. E a la swit de sa, m di achitèk la, monchè, men kòman sa te ye lontan, legliz la te ye avan, men m ta renmen ke ou ban nou yon bèl ti plan pou ke kou moun yo wè l, yo di, waw! De la, achitèk la fin konsevwa plan, li remèt frè m lan enjenyè, pou ke li eseye fè kalkil la. Li di sa depase. Epi se la ke mwen sonje non enjenyè a, li kontakte enjenyè Fritz Gérard, gon fim li ki fè kalkil la, kalkil estriktirèl. Konbyen fè, materyo, mezi, elatriye. E enjenyè Fritz Gérard fin fè li, nou di tou mèsi a enjenyè Wilfrid Lovens ki te vin fè etid sòl pou nou. Etid sòl pou nou. Se aprè sa ke nou eseye gade kòman nou ka eseye, bon, avèk otorizasyon kardinal la, asavwa Chibly Langlois, ki te ban nou feu vert pou ke nou te kapab kòmanse. Brèf, tankou di a, ou pa t panse sa, mwen tou, si mwen ta di w Pè Vava, aprè 3 zan m t ap kapab la, petèt m t ap twonpe m grandman. Mwen toujou di ke se yon favè, se yon benediksyon, se yon gras ke Bondye li fè. Èske nan relijyon kòm pou dè relijye nou pa ka di, nou pa ka konsidere mo mèvèy oubyen yon mirak la? Paske e pou la premyè fwa grand reyalizasyon sa fèt e an Manich. E kòman ou wè l daprè ou menm ki fè, ki leve gwo defi sa a? Bon, nan sans kreyòl la, m ka di se yon mirak. Men, si w pèmèt mwen, m p ap di mirak. Ban m di pito yon lagras. Paske, si m baze nan Bib la, Bib la, Jezi pa fè anpil mirak. Men li fè anpil gerizon. Donk, tandans lan jounen jodi a, se ke ou wè moun yo, yo al nan jèn, y ap lapriyè, y ap plis tann mirak. Wi, wi, wi. San ke moun yo pa eseye fè yon ti efò. M kwè ke gon chan nan legliz la ki di ke si n fè yon pa, Granmèt la ap ede nou fè 99. Brèf, m ap di pito yon aksyon de gras, mèsi, lagras pito. Paske Sen Ogisten di tout bagay se lagras. Tout sa w ye se lagras. Alò, lagras la kote ke Bondye ede mwen, nan sans ke li ban mwen yon seri de bèl lide, bèl motivasyon, yon fason pou ke motivasyon sa yo pa rete sèlman nan bouch, e ke mwen eseye pase a laksyon. Brèf, di se yon mirak, bon, moun kapab di sa, men m ap di pito se yon gras. Paske si Bondye pa t ban m entèlijans, ke m te mete o sèvis de petèt sèvis li, entèlijans sa k marye avèk donatè oubyen byenfetè, byenfetris yo, petèt nou ta pa la. Di se mirak, wi, men mwen m ap di pito on lagras. Donk, ke ou t ap di m talè a, nou nan yon espas e ki se espas e kisa nou konte fè la dabò? La se sa vini pandan ke bòs yo yo t ap fè ferayaj sa. Men sa m sonje m chita anba galri a, m di kèt, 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 kèt. M di ok. Isi a, lè w fin fè fèt aprè lamès, pa gen kote pou resevwa okenn vizitè. Ok. Se konsa, yon sous enspirasyon divin ke m kapab di. Mwen rele achitèk la, m di achitèk la, ki posiblite k genyen pou ke nou kapab, alò, a vrè di, nan konsepsyon achitèk la, li te fè sa, li te fè espas sa pou nou rete a lè lib. Sèlman beton t ap koule. Pa t ap gen twa sa sou li. Lè mwen menm m di achitèk la, nou gon pwoblèm nan pawas la, nou pa gen sal pawasyal, kòman nou ka eseye transfòme espas lib sa an yon mini sal pou nou ka itilize l pou resepsyon, pou reyinyon? Li di, monpè, li pral travay. Brèf, se a la swit de sa, li panse li, li aplike kolòn sa yo kontinye fè ke ou wè skelèt la oubyen estrikti sa li yon ti pe prèske menm jan avèk sa ki anndan. Alò, lè nou di li absòbe anpil lajan, se paske pou fè yon sal, fòk li rezistan. Donk, li gen yon doub nap. Doub nap, se ke òdinèman lè moun yo ap koule beton, se sèlman yon fè ke demi, yo kwaze fè demi. Sa li menm, yo oblije kwaze yon lòt fè demi ankò. Donk, gen 4 fè demi sou sa ki sipòte anpil chaj, yon fason pou si gen mizik, moun ap danse, batiman pa tranble. E nan kad 115 an pawas la, nou di ke nou pa ka pral akeyi gwo kadinal pou ke nou pa eseye fè efò sa. Vwala poukwa nou pwofite, nou mete seramik, la ou wè li trè akeyan, byen bèl. E li trè vantile tou. Byen si, si toutfwa yon moun vle fè reyinyon, vle fè, m pa konnen, keseswa ONG, keseswa lòt legliz tou, li ouvè a yo menm pou ke yo kapab fè aktivite yo. Men mwayennan, y ap ba yon ti frè kanmenm, yon fason pou ke espas la ka toujou rete bèl, byen akeyan. Men, e di m non, pandan nou la, nou tou anlè a la, e m panse li enpòtan nou te ka tou wè gon konstriksyon ki kòmanse, Monchè! Ki poko acheve, e se moman tou pou donatè yo, e sesi, e pou byenfetè, byenfetris yo ka kontinye sa, kisa nou konte fè la, nan espas sa? Sa, fò mwen di w, aprè tranbleman de tè la, se premye espas ki arive yo konstwi. Paske w konnen, tranblemann tè a te pase 9 jou avan nou te fete 110 an pawas la. Ebyen, aprè tranblemann tè a, tout bagay pawas la te genyen kraze nèt. Legliz kraze, lekòl kraze, presbitè kraze. Tankou tout moun, m te fè yon semèn nan lari a, dòmi nan lari a tankou tout moun, par peur. Men aprè yon semèn, mwen te pase 8 mwa kay fanmi mwen Okay. 8 mwa ap fè ale vini Manis prèske chak jou pou m vin egzèse ministè mwen kòm kretyen, kòm pè. Donk, gras a pè espiriten yo, ke m ap toujou di mèsi anpil. Nou konnen pè espiriten yo gen yon pitit yo nan kominote a ki pè ladan l, se pè Wools André. Yo te voye pou mwen 5000 dola us. Yo di m, monpè, fè sa m vle avèk li. Fè sa m vle avèk li. Pè Izarak tou m di w mèsi nan pè espiriten yo. Sa vle di li voye 5000 dola us pou ou. An novanm, novanm 2022. Byen si, byen si. Novanm 2022, li voye 5000 dola, li di m fè sa m vle avèk li. Kòm m te nan, m te nan, kòm m te nan kouri monte desann, sa m fè? M di oke, bon m kòmanse yon presbitè. Avèk feu vert kadinal la, mwen kòmanse presbitè a, ki fè ke ou wè espas anba sa, ki gen de chanm a kouche, de twalèt, salon, sal a manje, kwizin. Epi, mwen gen, m pral gen 9 an Manis la. 9 an? 9 an. 3 septanm ka fè 9 an. Brèf, lè nou gade nou wè gen plizyè chapèl, m di ke li ta bon pou ke, paske presbitè a nou konstwi li trè solid pou ke espas anlè a ka akeyi tou lòt chanm. Nou di ke, bon m eseye panse kòman si ta gen yon dezyèm pè, yon vikè nan pawas la pou ke nou ka plizoumwen akeyi l. Dabò, pou mande vikè, fòk gen kote pou akeyi l. Se konsa nou te òganize yon raf, nou di mèsi a tout moun ki te achte yon biyè. Raf la te fè 94 mil dola ayisyen. Men, jan w wè l la, nou depanse 144 mil dola ayisyen. Ladan l. Sou sa la, nou dwe. Sa vle di, mwen menm kòm yon moun ki te achte 2 tikè raf, donk sa vle di mwen kontribiye nan reyalizasyon sa. Chak moun ki te achte yon biyè raf, ou kontribiye nan sa. Nan sa. Men, jan m di nou la, nou gen dèt sou li, nou poko fin peye sou li, non. Waw. Donk, la nou rete sèlman pou nou kapab fè sesi jeneral, koule beton pou ke nou kapab. Ok. Ya. E se petèt tou, petèt, si Bondye ban m lavi, si Bondye bay moun yo posiblite, dènyè aksyon an tèm de konstriksyon ke nou ta renmen poze avan ke nou di bon, la nou pran yon ti poz. La nou poz. Ya. Brèf, sa se istwa ki kache dèyè travay sa ke ou wè la. Pafè. Donk, e Pè Cherlin, donk, e mwen menm, mwen kapab toujou e felisite w jan ke anpil moun, chak fwa ke mwen live oubyen m poste dè zimaj ki gen rapò avèk legliz Sent Woz de Lima, se toujou dè felisitasyon e pou ki rezon e Pè Cherlin pa t gentan vini e pawas Sent Woz. Donk, e men, di nou non, e nou pral gen chans pou nou chita, pou nou fè yon pale an lon e an laj konsènan de kiyès Pè Cherlin ye. M panse ke nou pa bezwen, nou gentan wè, nou pa bezwen antre an. Alò, eskize mwen, papa, la gon espas twalèt, nou pa konn si, nou pa konnen si li, si pòt la ouvri. Ok. Si pòt la ouvri. Ah, yo fèmen. Gen espas twalèt la pou fidèl yo. Sa e pou fidèl? Byen si, ou pa kapab akeyi fidèl yo san twalèt. Wi, wi, wi. Vwala poukwa gen 4 twalèt ke nou mete pou fidèl yo. Yon fason pou oka ou yo gen bezwen, yo pa bezwen deplase. Ok. Pou yo kapab fè bezwen yo. Men, pou wè legliz la, ou bay gen tout limyè mete limen ki diferan e pa rapò avèk avan. Èske genyen yon bagay ki ajoute anplis? Monchè, lè nou ap etidye nan seminè, yo di Dieu provident. Dieu provident. Manich, nou kwè ke m p ap janm sispann di Bondye mèsi. Mèsi pou sa ke li ede nou reyalize. Efektivman, ou wè gen limyè legliz la la. Se gras a yon fidèl ki fè don yon sistèm ki pèmèt ke, ebyen, oka ou gen yon bòn jesyon ki fèt de li menm, pandan m la, pandan m pa la tou, nou kapab gen kouran pou 10, 15 an. 10, 15 an. E nou wè la, gen vantilatè ke nou enstale, paske lè w vin legliz la, se kay Bondye, fò w alèz. Fò w alèz. Fò w ap lapriyè Bondye. Ou pa nan ti vantay. E sesi, pèmèt mwen di w sa, Ayisyen yo, nou souvan tande lè y ap plenyen nan lòt legliz san ke m pa bezwen fè pèsonalite, yo souvan di ke lè yo bay dim nan oubyen yo bay ofrann nan, yo pa wè sa yo menm yo benefisye aprè. Men la, se diferan, paske gen de moun se sèlman Labib la y ap preche yo, lè yo rive anndan legliz la, se tankou yon espas dezè, epi pafwa y ap poze kesyon, kisa lajan fè? E men la, lè n ap gade legliz sa, se prèske n ka konpare isit la avèk dè legliz aletranje. Hein, poukwa pa? Bon, alò, reyalite a, pou mwen menm se konsa. Donk, nou di Bondye mèsi, nou beni non Bondye anpil bò isi a. Sa wè, mete anpil yon fidèl fè don a yon sistèm enèji renouvlab ki pèmèt ke nou gen kouran legliz la. Sa se mesye Timothée Gaétan ke nou di mèsi avèk pastè Polo ki ban nou vantilatè sa yo. Byen si, byen ke nou sipoze achte anplis ankò pou ke avan fèt la, e nou tou di si gen fidèl ki vle fè don kèlke vantilatè, byenvini. Brèf, espas pou adore Bondye a, pou nou menm, ta sipoze bèl e akeyan. Menm jan ou wè seramik sa yo, eskize, pòslèn sa yo atè a, ou wè gen yon bòl bèl pòslèn atè a ki vrèman marye avèk koulè legliz la, krèm e blan. La ankò, tou sa fè pati de bote legliz la. Men fò n di tou, e pandan ke nou ap pale de bote, tou sa ki bèl, yo gon kou. Wi, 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 gon kou vrèman. Gon kou, brèf. E lè n ap gade, pandan w ap pale de kou, e m ap gade de kontribisyon pou peye nos dettes. Èske sa yo, yo pa deja akite? Oubyen se de bagay, petèt se kèk chif yo ki deja. Monchè, pè papa, tablo sa la depi septanm 2024. Donk, konstriksyon legliz la kòmanse depi 23 out 2023. Tablo sa fèt an septanm 2024. Pral gen 2 zan. Pral gen 3 zan. Ah, ok, wi. 3 zan. Brèf, nou wè, nou te gen yon dèt an 2024 ki evalye a 2 303 000 goud. Si nou gade la, se tèmomèt dèt la. Tèmomèt la, nou wè pati ki wouj yo, se la tèmomèt la rive. Donk, gras a mesye Bontan, mesye Jean Charles, yo te voye 200 000 goud pou nou avèk fidèl nan legliz Sent Meri USA. Epi gras a mesye Timothée Gaétan, te voye pou nou ankò 50 000 goud. Nou wè tèmomèt la te fè yon ti monte. E gras a yon fidèl ankò, pawas la k ap viv an Swis, te voye pou nou ankò 150 000 goud, ki fè yon total 450 000 goud. Nou wè, tèmomèt la soti anba, li fè yon ti monte, nous avons de 450 000 goud. Brèf, de 2024 a nos jours, eskize, sa se pou 2024. Pa bliye, an 2024, se sèlman kouvri legliz la te kouvri. Nou potko krepi, nou potko endui, nou potko met fenèt fè fòje, nou potko met pòt fè fòje, nou potko pentire, nou potko fè wozas. E anplis de sa, espas partè devan. Devan, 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 vrèman. Ou konprann? Si fò di avanse n ap wè. Espas partè devan potko fèt. Espas partè sa potko fèt. Oh, ok, ok. Sa va. Espas partè sa potko fèt. Sa potko fèt. Non sèlman partè sa potko fèt, men tou espas mi sa yo tou. Mi an, ki fèt Mi an wòch sa ki trè koute. Trè bèl e trè koute. Wòch sa, se pa wòch rivyè wòch galèt. Ditou. An wòch galèt. Anplis ankò espas mi sa poko fèt. Kloti sa. Stèl sa. Wè la ba. Stèl sa. Sa rele stèl. S-T-E aksan grave L-E. Ok. Alò, stèl. Ya. Se yon Sa yon mo grèk? Non, yon mo fransè. Stèl, se yon bagay ke ou ka ekri yon efiji ladan l. Ki yon bagay donk reprezantatif. Donk, li poko fini. Bon, se si ke nou p ap gentan fini l paske gen yon seramik espesyal ke achitèk la pwopoze n pou n mete sou li, nou pa ka jwenn li Ayiti. Men n ap chache kanmenm fè yon adaptasyon avan fèt la. Epi apre sa, pou li ekri pawas Sent-Woz de Lima, Limanit. Donk, pou nou ka retounen anndan kòm avan. Tablo sa ke w wè la, li la depi 2024. Donk, lè nou fè kalkil, ansanm de travo sa yo, krepisaj, anluisaj, seramik, mi, penti, penti, e vit, vit, fè fòje, pòt, pòt sa yo pa t ko janm fèt lè tablo sa te la. Anplis de sa ankò, pòslèn sa yo. Donk, sa vle di wozas. Wozas sa yo. Donk, ti tablo tèmomèt dèt sa. Pa gen kòmsi pa gen espas pou n ta mete chif ki vin ajoute. Non, li pa anyen devan sa ke nou dwe. Vwala poukwa nou. Se nètman diferan. Se kòmsi se la nuit et le jour. La nuit et le jour. Vwala poukwa nou kontinye lanse apèl la avèk, se pa travay pa nou, se travay Bondye, lanse apèl la avèk tout moun pou yo pa neglije pote kole. Pote kole. Ki non genyen? Mwen gen de van ki diferansye espas la. Ok. M ap gade van sa, m ap gade van sa yo. Trè byen. Kisa ki fè? Siyifikativman, se youn. Men, se sa k rele meble batiman se lòt. Aprè ke legliz la fini, ou wè ke se yon seri de ti ban ki genyen ki pou lekòl kindergarten nan. Ti ban sa yo se pou lekòl kindergarten nan. Ok, trè byen. Nou poko janm gen ban legliz la. La, se eseye n ap eseye gade kòman n kapab tante meble legliz la. Brèf, sa se yon seri de ban ke nou reyalize, konfeksyone. Yo fèt avèk planch sèd. Sèd. Majorite ladan yo se ke nou achte bwa, nou siye yo nan bon lalin, e ke nou voye pase yo kay, yon bòs ap reyalize yo pou nou. Poukisa fè ke nou chwazi sèd? Se paske li rezistan. Paske bò isi a gen yon fenomèn ki rele kout bwa. Si w fè l avèk lòt planch, kout bwa ka atake l, ou pèdi ban yo. Sèd la, li p ap gen ide pou. L ap trè difisil. Se yon bwa ki trè ijyenik, li trè bèl tou. Donk, se kòmanse ke kòmanse la, nou poko fini. Nou te lanse yon apèl avèk fidèl yo, nou di ke si w bay yon ban o pri de 400 dola, dola wi, lè sa, non w ap ekri kèlkepa sou ban sa. E tankou. Ou pale de 400 dola ameriken. Bon dola, bon dola. Bon dola. Yon ban ka koute anviwon 350 dola konsa. Men, nan kad fèt la, nan kad travay, nan kad bèt byen, nou mete yon ti taks anplis pou fè ke nou ka reyalize. Brèf, avan fèt la, la gen 20 ki pral reyalize. Gen 20 avan fèt la. 20. E non moun sa yo deja enprime Etazini pou ke byen yo kole sou yo. Men, tout moun ki ta renmen reyalize yon ban tou, sa ka kontinye. Patisipasyon pa w pou pèmèt ke non ekri sou ban epi avèk e ke lòt fanmi, zanmi kapab wè le jou menm. Kèlkeswa, kèlkeswa. E pa tradisyon legliz la, lè w fè yon don legliz la, de jenerasyon an jenerasyon. Pa egzanp, si pè a fè kado yon ban, wi. Menm si w vin legliz la, ou la, ou pa lapriyè pou papa, moun nan lefètke l chita sou don sa, l ap lapriyè pou ou kanmenm. Sa se tradisyon legliz la. E se si ban sa yo, lè m ap gade yo trè solid. Trè solid. E se de ban e ke nou kapab di ki fèt nan yon fason e ki, alò, ki p ap kase fasil, menm si ta gen dè objè ki tonbe sou li. Paske nou wè yo double. E anplis de sa tou, pa t kesyon ke w ap vini legliz epi w chita epi aprè pou yo di w e ban chire rad ou, pa gen sa. Paske m wè yo, malgre yo poko fini men yo kòmanse swa. Bien sûr. Donk la, e yo pran klou, nou gen pou nou vise yo, e apre sa, nou gen pou nou fè ajenouye. Ajenouye se lè ke, lè moun nan bezwen lapriyè pou ke gen yon ti espas dèyè a pou kapab lapriyè. Donk, yo poko fini. Brèf, se sèlman 20 ke n ap kapab fè, men yo pral kontinye paske gen de dimansyon ban. Genyen nèf santral la, longè a yo se 2 mèt 50, epi genyen akote yo, paralèl la, dimansyon an se 2 mèt. 2 mèt. 2 mèt. Donk, aprè ke n fin konfeksyone sa yo, nou pral gen pou nou panse pou dimansyon sa yo. E se petèt yon legliz ki kapab pran omwen, nou pale de 20, li ka pran omwen yon santèn Non, non, l ap pran plis, l ap pran plis ke 100 ban. L ap pran plis. Byen si, l ap pran plis ke 100 ban. Nou poko menm nan mwatye. Non, nou poko nan mwatye. Ala fwa nou lanse apèl avèk moun, zanmi, fanmi, kèlkeswa moun ou ye a, si w vle fè don yon ban, byenvini. Paske legliz la se kay Bondye, gen plas pou tout moun, tout moun. Trè byen, trè byen. Donk, mwen panse e se ankò mye nou eseye pale de òt, sa se yon lòt bagay ki pou di, ok, pa apiye nan mi. Wi, sa se yon lòt tablo. Se yon tablo ke nou mete la, nou di pa manyen mi yo, pa manyen mi yo, pa kole do nan mi yo. Epi, bon, se yon lòt tablo ankò de pwòpwete. Ok. Nou di moun yo pa manyen mi yo. Atansyon. Ayisyen renmen manyen mi yo. Ne pas s'adosser au mur. Ah, ok. Pa bliye, pa kole do n nan mi an. Telefòn entèdi nan legliz la, kay Bondye a. Interdiction de jeter vos déchets. Pa lage fatra nan legliz la. Pa lage papye sirèt, fèy chan, bidon nan legliz la. Ayisyen. Fason pou kenbe legliz Bondye a pwòp. Pwòp. Paske menm jan lari a dwe pwòp, kay Bondye a dwe pwòp tou. Alò. E se si se kay Bondye a dwe pi pwòp. Pi pwòp. Paske Bondye se li ki fèt avan nou, se li menm ki lakoz nou la, e se si li pi gran pase nou, se li menm ki pèmèt nou respire, fè tout bagay, nou dwe kenbe espas li pwòp. Si Bondye bon, si Bondye bèl, nou kreye a limaj Bondye, fò nou bon, fò nou bèl. E fò kay Bondye a li bèl. Se Ayisyen nou ye. Depi Ayisyen kanpe, fò pye kon. Wi. Depi Ayisyen kanpe, fò l man. Fò l manyen. Men kanmenm, de la grande majorité, dans l'ensemble, fidèl yo konprann sa. Pwoblèm nou genyen la, se avèk lè gon fineray. Lè sa, ou gen yon lòt kliyantèl ki vini, eskize, yon lòt gwoup fidèl ki vini. Lè sa, vrèman, li pa fasil. Men kanmenm, li ta toujou rete bèl e pwòp. Donk, nou prale trè kout paske nou pa ka kenbe Pè Charles twòp yon fason. E di nou non, men anpil moun ki pa konnen ki wè Pè Charles vini Manich, e pafwa se avèk e sou rezo sosyo yo ap fè konesans avèk yon pè ki gen tout dimansyon sa. Men an lon e an laj, ki kote Pè Cherley sòti? Kiyès li ye? Monchè, mwen se Cherley Fortuné, Pè Cherley, bon, se t ap di li. Mwen sòti Chantal, dans les hauteurs de Chantal. Chantal, ok. Tankou m konnen w, dans les hauteurs. Zòn rekile pa Nèg mòn, nèg mòn, nèg mòn. Alò, pè Titi t ap di nèg andeyò. Wi, nèg andeyò. Tankou gon matant ki di Chapèl, mwen m se pitit yon direktris de chapèl. Manman m pase. Matant ou? Matant ou. Ah wi, wi, Madam Beata. Wi, Madam Beata. Se direktris chapèl la ke mwen tou manman m te direktris chapèl. Manman m pase anpil tan kòm direktris chapèl. Ok, ok. Brèf, tankou tout moun, nou t al lekòl presbiteral, lekòl nasyonal, lise, epi nou fini etid nou, konsa nou antre nan seminè, fè 8 an oubyen 9 an seminè. Apre sa, nou òdone dyak, nou òdone pè. Epi nou pase vikarya Loran, vikarya katedral, epi a Loran ankò, jiskaske 3 septanm 2017, alojou, mwen sanse prèske gen 9 an Manich. Brèf, se moun sa a ki la a, trè senp, trè enb, yon moun ki plizoumwen konprann sans lavi, yon moun ki viv nan senplisite, imilite, yon moun ki renmen moun, yon moun ki vrèman sansib tou nan nivo pa l, yon moun ki ap tante vè la pèfeksyon, men ki konnen ki gen anpil mank, ki gen anpil feblès, k ap eseye kopye sou Bondye nan pratike renmen, yon fason pou kapab pi byen fè sèvis li a. Brèf, an gwo, se sa. Donk, di nou, men 9 an depi w ap dirije Manich. 28 jiyè sot fè m 13 an depi m pè, men nan 13 an, m gen 9 an depi m Manich. Sa vle di, majè pati tan m se Manich. Waw! Men avan ou te pase, avan ou te pase nan yon pawas? M pase pawas Loran. Loran. 2013, 2014, fè 1 an. Mwen ale pawas Katedral, 2014, 2015, fè 1 an. Apre sa, mwen retounen ankò Loran kòm direktè egzekitif lekòl la, pi vikè, fè 2 zan, epi se apre sa mwen vin travay nan la, ou se, nou ka konsidere w kòm kire pawas Sent Woz. Jiska dat, jiska dat. Donk, e kisa, men èske te gen omwen kèk reyalizasyon ki te, ke nou ka konpare antre pasaj ou avan, paske ou pale de ke nou ka konsidere 4 an depi avan devan Manich lan, si te gen dènye, oubyen se Manich menm ou vin kòmanse avèk, avèk alò kapasite sa ou vin kòmanse di non e yon pè se yon misyonè, donk ou pa ka senpleman ap pataje levanjil la bay fidèl yo, ou pa ka di tout moun yo, e chak dimanch, chak lè gen lamès, w ap di rale Bib la, se sèlman Bib la w ap ofri yo, epi pandansetan, pou yo nan yon espas, e kote ke nou ka di yo toujou rete anba prela, kote ke lè dimanch oubyen lè lòt jou lamès, gen ti pwoblèm. Kisa ki te enspire w vin avèk ide pandan ke w te wè w fè tan de konstwi? tranblemanntè te pran, te deja nan yon espas, nan yon legliz, epi aprè, malgre ke m pa konnen, non, èske te genyen èd bò kote. Ok. Nòmalman, gen yon sen legliz la ki pale de ora et labora. La prière et le travail. Ou pa ka travay sèlman, ou pa ka lapriyè sèlman. Nou kwè ke se yon maryaj entre les deux, la prière et le travail ki fè ke, alò, Bondye tou li ban nou ti kal lagras la pou ke nou makonnen lapriyè avèk aksyon. Ora se lapriyè, labora se travay, aksyon. Brèf, lè ke ou rive, lè ke ou rive nan yon kote, lè ke ou rive nan yon pawas kote ke ou wè gen bezwen, fò m di nou, lè m t ap enstale isi a an 2017, 2017, m pa t santi ke m vrèman alèz, paske kote mwen leve Chantal, se yon bèl legliz, lè m te vin isi a Manich, vrèman legliz la te fè mwen poze mwen anpil kesyon, byenke se te yon ansyèn legliz. Brèf, alaswit de lè m vin isi, nou eseye tante reyabilite kloche a, kloche devan. Apre sa, nou tante met seramik nan kè legliz la, fè kèk lòt reyabilitasyon, byenke efò sa yo vin pase nan ruin 9 jou avan tranblemanntè a. E ke aprè tranblemanntè a, tankou m te di talè a la, pè fransisken yo te ban nou 5000 dola. E ke nou te wè ke nou t ap fè ale vini Okay, fòk nou eseye tante yon bagay. Donk, nou te tante a presbitè a, nou reyisi. Avèk feu vert kadinal la, nou te wè ke nou te gen yon bèl anga, fòk nou eseye tante ankò. Nou kwè ke se aksyon sa yo, labora sa yo ke n te eseye makònen avèk lapriyè, makònen avèk pòt ke n t ap frape oprè de byenfetè sitou, ki fè ke ou wè, ou se pitit Bondye, Bondye bon, Bondye bèl, fò w poze yon aksyon ki pou reflete sa Bondye ye. E kwè ke ansanm daksyon sa yo, Bondye vin beni yo, ki fè ke nou pa gen bouch, nou pa gen mo pou nou di mèsi pou reyalizasyon sa ke nou fè ansanm. Brèf, mwen panse ke ti istorik sa, se sa ke m ka eseye relate. Donk, nou panse aprè gran reyalizasyon e de rekonstriksyon 115 Delima, ke dan le tan anpil moun ap pale nou e kòman l te konstwi avan e kounyela nan tan modèn nan kòman l vin konstwi. Donk, èske mwen t ap pale w de, le pli souvan yo souvan pale de kote Vatikan. Èske aprè tranblemanntè Vatikan poze dè aksyon? Ok. Katolik inivèsèl la se Vatikan ki kwafe li, le pape. Legliz la li yerachik. Men monchè, ou pa imajine, petèt se pa chans pa mwen, pandan ke nou kòmanse rekonstwi legliz la depi 23 out 2023 a nos jours, kèlkeswa ti pwojè ke mwen ekri pou ban, pou lòt bagay pou legliz la auprès de bailleurs de fonds de l'extérieur, youn pa janm abouti. Ki fè ke, avèk anpil fyète, m ap toujou leve vwa wo e fò pou m di ke se dabò reyalizasyon pitit tè Manich. Ankò, les Manichois et la Manichoise d'ici et d'ailleurs. Alò, lè m di les Manichois, les Manichoises d'ici et d'ailleurs, se ke m pa konnen petèt kontak yo, m pa konnen petèt lyen yo avèk lòt, ki fè ke sa, men se yon reyalizasyon pirman, pirman, m p ap di pa lokal non, pirman manichwa. Manichwa. Alò, m byen di w, m pa konnen kontak manichwa leksteryè. Li te gen kèlke dèzami. Ya, ya. Men pandan m di se reyalizasyon manichwa, manichwaz la, mwen sonje ke gen de kaye anndan ki gen non petèt de tout byenfetè yo. Lè w gon ti tan, fò w pase, m ap montre w lis byenfetè sa yo, ki souvan fwa pa anpil. Brèf, Vatikan, Vatikan pa la pou l konstwi legliz pou legliz patikilyè yo. M ap gade, gen yon tranblemanntè ki pase Kolonbi, pap la fè don de 100 000 ewo pou Kolonbi. Men dega bagay sa fè, pa kapab fè anyen. Lè pap la lapriyè anpil pou Ayiti. Donk, lè gen katastwòf sa yo, pap la poze yon aksyon pou kapab sisite oubyen motive lòt nasyon yo pou kapab vini an èd avèk lòt legliz yo. Donk, pap la pa t ap gen sifizamman lajan pou ta rekonstwi tout legliz yo. Gen Manich, gen Kanperen. Gran Sid la. Gran Sid la, byenke Kanperen se pa, se Macho, gen Kavayon, gen Sen Lwi di Sid. Gen bwa piman. Donk, pap la pa t ap gen mwayen ase pou ta konstwi legliz sa yo. Vwala poukwa nou mande moun yo, tankou otè a te di l, pa mande sa lakay la fè pou ou, mande pito sa l ka fè pou lakay la. Donk, nou konnen Pè Chèlin se yon misyonè ki vini, li pase yon dire, de yon dire a yon lòt. Donk, èske avan ou ale, ki lòt pwojè ke ou ta renmen reyalize o nivo de komin nan? Èske ou santi w satisfè de tou oubyen si gen moun ki ta vle ede w fè pou manyen yon lòt bagay? Monchè, misyon nou se pa fè pwojè. Misyon pè a se pa fè pwojè. Misyon pè a se mennen nanm yo bay Bondye. Men misyon tout pè, mennen nanm yo bay Bondye. Preche pawòl Bondye a pou moun nan kapab pratike renmen oubyen charite, e pa lasuit, aprè moun sa fin viv sou tè a, pou kapab antre bò kote Bondye. Misyon pè a se pa konstwi legliz, non, non, non. Men premye misyon pè a. Brèf, men lè w nan yon peyi kote ke yon peyi fidèl yo pa fò ekonomikman, pè a vin oblije anbrase le tout. Pè a vin anbrase le tout. Donk nan kominote a, oblije fè lekòl, oblije panse a konstriksyon legliz, oblije panse a konstriksyon presbitè, oblije panse avèk tout, tout pakèt bagay. An nou pale, ban m eseye, an nou pale de lekòl la. Anpil moun ta renmen konnen èske Pè Chèlin apre legliz la, li vini avèk lekòl klasik, lekòl pwofesyonèl pou pèmèt ke fidèl yo oubyen pitit fidèl yo tou kapab aprann, e sesi pandan ke y ap aprann nan tou yo ka tou gon pwofesyon nan men yo pou demen si Dye ve, si ta genyen lòt legliz k ap fèt e o nivo de pawas la, kèk legliz nan chapèl yo, ke menm pitit fidèl sa yo, bòs sa yo, demen pwofesyonèl sa yo, yo kapab patisipe, yo ka jwe wòl kòm e dè pwofesyonèl nan rekonstriksyon. Ok. Alò, aprè 9 an mwen reyalize Manich, lè gen vakans, gon sèl aktivite, foutbòl. Ò, m panse gen de jèn la p ap janm nivo rive nan nivo Messi, ki p ap janm rive nan nivo Ronaldo. Brèf, mwen te panse ke, kèt, ban m gade kòman m ka eseye fasilite kèk jèn. Omwen gen yon ti metye manyèl nan men yo. Konsa m te eseye frape pòt kèk lòt kèk moun pou ta mande yo peye oubyen bay yon kout men avèk moun ki pral fòme yo a. Konsa jèn sa yo, yo pa sèlman al nan foutbòl, y a gen yon metye manyèl. Se konsa ou wè pandan vakans lan nou te eseye fè plonbri, aprann jèn yo fè plonbri, aprann jèn yo mason, aprann jèn yo tou fè karelaj oubyen seramik. Gen prè de 150 oubyen 200 jèn ki kòmanse la e ki pran yon bòn fòmasyon kote ke yo sipoze kontinye li atravè de travo pratik yon fason pou ke jèn sa yo, ebyen, pi devan yo kapab itil yo tèt yo. Paske mwen reyalize tou, gen jèn aprè mwayèn 2 pa al lekòl ankò. Wi, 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 se sa. Gen jèn aprè nevyèm pa al lekòl ankò. Men jèn sa, ya, si jèn sa, e anplis, kote ki gen lekòl teknik se Okay. Wi, wi. Pafwa pou jèn nan al peye kay Okay, transpò pa fasil. Vwala poukwa m te eseye vini avèk sipò, ebyen, kèk moun pou peye fòmatè yo pou yo enplante jèn yo kijan pou yo aprann poze seramik, kijan pou yo aprann, ebyen, poze wòch, poze blòk, depisaj, mare poto, elatriye, avèk kijan pou yo kapab reyalize yon douch, yon plonbri. Brèf, se ide sa. Men, aprè vakans lan sa ap kanpe pa fot de mwayen. Oka ou nou rete toujou gen posiblite, se avèk plezi. E se youn nan tantativ ke nou fè, ke m vrèman kontan lè m gade pou m wè jèn yo ki gen yon kapasite adaptasyon fasil pou yo aprann. Brèf, sa se yon bòn nouvèl e li fè kè m kontan. Men, nou p ap jwenn yon gradyasyon nan moman fèt Sent Woz non, yo p ap gentan prè oubyen? Gradye, le vrè mo se grade. Grade se pran yon grad anplis. Yon seri de jèn ki vin pase 2 mwa ap fè aprantisaj. Yo di w c'est au pied du mur qu'on reconnaît le vrai maçon. N ap eseye gade kòman n ka desène yo, delivre yo sètifika olye de gradyasyon. Paske lè w pral travay, se vre yo ka mande w diplòm lan, men se pa tòj la, se pa foto gradyasyon an, men se pito se kapasite a, kòman w ka poze wòch. Kòman ou ka fè etriye, kòman ou kapab poze blòk, kòman ou ka poze yon grenn kawo seramik, kòman ou ka konn mezi distans mi pa rapò avèk douch twalèt. Èske w konprann? Olye de gad gason, n ap reyalize yon wi, yon foto sèlman. Ya. Byen, e nou kapab di, Pè Cherlin, e, men, m pa panse, pou, daprè ou menm, èske w satisfè pandan ke gen devan nan komin, depi w la ou poko jwenn moun ki, e, kòman m te ka di sa, ki kòmsi, ki deranje w, oubyen tou, e, pandan ke w ap viv 9 an, èske w santi w konfòtab, èske w santi w, malgre se pa nan komin sa pou w fèt, men èske ou santi w lakay ou lè w Manich? Bon, pa tradisyon, Manich moun yo trè ospitalye. Moun Manich yo renmen pastè ke yo voye ba yo. Alò, m se pè, m se pastè tou. Wi, wi. Pastè a se vrè pè, vrè swen pou la pou pran swen pou yo, pou fidèl yo. Pa tradisyon, moun Manich toujou fè bon akèy avèk pè ke yo voye ba yo. M pa vrèman ka pale de negativite pandan eksperyans mwen prèske 9 an Manich. Kòm imen, dèfwa sa ka rive ou ta vle enpòte ou pa le dekourajman, men gen sa ki rele les vertus cardinales, ki se laprudans, lajistis, lafòs e latanperans. Lè ke ou vle un petit peu afebli, panse Bondye mete lagras li pou ba w fòs pou w ka pote pèp. An gwo, m pa ka vrèman di anyen, m pa ka pale de eksperyans negativ Malis. Paske aprè ke Bondye fè ke avèk fidèl yo, byenfetè yo, ou reyalize yon si bèl èv konsa, vrèman, m pa ka pale de negatif de Malis. Okontrè, kòm premyè eksperyans mwen kòm kire, kòm pastè, m panse ke sa make m anpil. E m pale avèk kè m, eksperyans sa nan kominote a. Brèf, m panse ke se pozitif. Èske Monsenyè oubyen m pa konnen kiyès ki oubyen di nan lang m pa konn kiyès ki jere bagay sa yo byen, men èske sa pa konn rive kòmsi pou yo ta di yon pè aprè tout gran reyalizasyon sa nou ba w legliz sa oubyen nou pawas sa pou avi ladan l sa poko rive? Sèl moun ki avi nan legliz la, li rele Jezi. Pap la pa avi. Kadinal la pa avi. Mwen m pè kòm senp sèvitè m pa avi. Pè Baba pa avi. Sèlman Jezi ki avi. Brèf, pè a la pou li al nan misyon. Bon se ke nou wè Jezi, imaj pè a se Jezi. Nou wè Jezi sa l fèt, li fèt Nazarèt. Li pa ret Nazarèt non, li pase Galile. Li pase Kafanawòm. Li pase yon bann kote, sa l ap fè, l ap preche bòn nouvèl la. Brèf, a limaj de Jezi, pè a la, pè a pa la pou ke li enstale yon kote an plas. Se vre, ou pè pou toutan. Ou pè pou toutan, men pè a pa la pou li enstale. Se fòk ou dezenstale w pou w kapab, tankou Jezi, al enstale w yon lòt kote. Nou wè Jezi Kris. Nan reenstalasyon sa yo, konsa ke ou ka jwenn pafwa de bon, ou ka jwenn de movè. Non, se si, se si. Misyon an fèt de wo e de ba. Ou konprann? Misyon fèt de wo e de ba, se si. Sa vle di panse a misyon konsa. Menm, bon, se o nivo politik yo pale de pouvwa diktatoryal pou nou la a vi, men se pa, se diferan pou nou. Bon, nou la pou nou ale nan misyon. Ale nan misyon. E ale nan misyon, ale preche pawòl la, ale e retire moun ki nan fènwa, mete yo nan limyè. Donk, se toutafè. E di nou, donk, nou konnen ou vwayaje, e ou ale, bon, m panse ke ou ale nan plizyè peyi. E, men, donk aprè tout vwayaj sa yo, èske ou kapab di lè w aletranje avèk lè w nan peyi yo, paske nou wè kounye la, gen de moun pou jan nou wè Ayisyen fou depi yo pa nan tè etranjè yo pa alèz. Kòman ou wè, kòman ou konsevwa sa? Monchè. Antre Ayiti e tè etranje. Monchè, lakay se la. Se lakay. Lakay se lakay. Pa gen anyen ki ka ranplase la. Lakay. Lakay. E nou panse ke se osi valab pou anpil konpatriyòt nou ki lòt kote. Se petèt reyalite lakay ki pa bon, ki fè ke yo ale deyò. Men si lakay te bon, yo pa t ap ale deyò. Tout moun t ap rete la. Tout moun t ap rete. Eksperyans ke frè nou yo ap viv kounye la, li ke nou lapriyè pou yo anpil, avèk eksperyans ba li. Men sa montre ke vrèman, si lakay te bon, imilyasyon sa yo, se pa t ap pran yo. Si lakay te bon, moun ki te Pòtoprens, ki vann tout sa yo genyen, kouri pou fenomèn Matisan, pa fè sa. Brèf, lakay se lakay. Vwala poukwa se nou menm ki pou travay pou transfòme lakay. Pa gen okenn moun k ap vin fè lakay nou bon pou nou. Se nou menm kòm Ayisyen pou nou travay pou nou travay pou nou fè lakay. Donk, sa vle di mesaj la la avèk tout moun petèt ki t ap kreye dè bilding o nivo de entènasyonal, se le moman pou yo eseye gade lakay yo, pou yo gade si yo pa t gon omwen yon ti apatman pou yo konstwi omwen yon 4 chanm kay. Lè yo retounen, yo pa bezwen pral peye otèl toutan. Epi oubyen si yo gen yon zanmi k akonpanye yo, petèt y a mennen zanmi an nan espas, nan tè, jan yo souvan di l, nan bitasyon lakay yo, petèt ke yo kapab pase de twa jou. Donk, ban m eseye poze, sa poko rive, oubyen tou, pandan ke tout moun konnen w kominike avèk anpil moun, swa avèk sa ki nan tè etranjè, sa tou ki Ayiti, yo poko di w ke gran reyalizasyon sa, Pè Chèlin, fòk ou ta rantre nan politik. E m oblije poze w kesyon, malgre m konnen se yon bagay ki toujou parèt difisil, m p ap di enposib, oubyen pou sa ta fèt, èske pou yon moun rantre nan politik pandan w pè, ou oblije demisyone? Bon, il faut laisser la politique aux politiciens. M pa yon politisyen, m se yon senp sèvitè, yon pè. Politik la, m pa fò ladan l. Ou pa fò, ou pa fò. Men, legliz la pa gen okenn pwoblèm avèk moun ki antre nan politik. Okontrè, legliz la mande aske pou kretyen yo, kretyen yo pa dèyè pou moun ki mòlòlò. Pou kretyen yo antre nan politik la pou ke lafwa kretyèn yo, valè ke legliz la li ap pwone, li ap ansenye, pou ke yo ka eseye fè valè sa yo pase pandan ke yo okipe dè wot fonksyon nan politik la. Men, bò lakay se diferan. Se diferan, se ke nou wè politik la, kòm kretyen, nou prèske mete nou outside, an deyò de politik la, pandan ke nou lese politik la avèk yon seri de bann moun ki petèt pa konn anyen nan politik, ki pa dirije yo. Brèf, m pa vrèman sou la, m santi ke m byen kote m ye a nan, kòm senp sèvitè, nan ap ede frè m yo fason m kapab. Politik la, m pa pè non. Wi, men ou pa vle entegre. Il faut laisser la politique aux politiciens. Ok, ok. Moi, je suis un prêtre. Wi, ou rete nan liy. Wè. Bon, bon. Donk, mwen panse. Men n'empêche pas, tout fidèl kretyen ka antre nan politik, pran fòmasyon, antre nan politik la. Tankou legliz la li menm li mande li, mande sa. Ok, ok. Paske nou bezwen, paske jodi a vrèman nou wè gen dè rapò antre nan Leta e katolik. Bien sûr. Legliz katolik. E m pa konn kòman alyans sa te fèt nan le tan, men m kwè l toujou la. Wi, l toujou la. Toujou la, atravè le Concordat de Amiens, le Concordat de 1860, gen yon rapò antre legliz e Leta. E Leta. Wè. Gen yon gwo kesyon m ta prale, m ta vle poze w li, ki se kesyon e daprè ou menm, rezo sosyo a, li se, mwen menm m te ka di, li se yon fòs nan gran reyalizasyon sa. Paske pou chak mès, chak aktivite w ap fè, ou toujou pèmèt ke moun yo viv li, moun ki a distans, moun ki pa ka vini legliz yo, donk ou toujou fè yo viv li. E se si pase dè mesaj. E m gen lenpresyon ke se menm moun sa yo tou ki devni kòm byenfetè, byenfetris legliz la. Kòman ou wè ide sa te vini? Mwen salye Angel Platel, ki se yon moun Manich, ki, pandan ke kowona te sigjere mwen fè yo viv selebrasyon an dirèk lakay yo. Paske yo atache lakay yo, yo pa renmen se mès lòt kote pou yo. Si yo ta renmen tande, lakay yo. Se depi kowonaviris lan, ebyen nou kreye paj medya sa, Pawas République de Manich, ki fè ke jiska dat nou la. Nou remèsye tou zanmi sa yo ki sou rezo sosyal la yo. Èske se yo menm ki fè ke nou ka rive la nan travay la? N ap di yo mèsi le fè ke yo toujou atache a nou. E tankou m di w, m gen de kaye anndan, lè w gon ti pwoblèm ava, pase. M ap gen pou m pase. N ap fè w wè ansanm de fidèl ki kolabore, ki fè ke n ka rive la. Men, nou konnen ke gen anpil moun ki gen volonte, pa kont, reyalite a difisil anpil, sa ke yo ta renmen fè, nou va fè. Men moun sa yo nan kè nou, nou lapriyè Bondye pou yo, pou l pwoteje yo, ba yo sante, elatriye. Brèf. Rezon ki fè m poze w kesyon sa a pou m fini, se paske Ayisyen renmen wè lè gon travay k ap fèt, tout sa k ap fèt, li wè. Ou di jodi a la, w ap mank poze premye pyè lan, li wè. Ou di demen w ap fè sòl la, li wè. E se si li kenbe pèp la nan kominikasyon. Kenbe fidèl yo a la kominikasyon ki se youn nan kle ke tout moun toujou renmen. Paske yn fwa ke moun yo pa konnen kisa k ap pase, la yo flou, yo ap di kèt, e m gen konbyen jou depi m voye yon bagay, jiska prezan m pa gen moun ki pou di m kisa ki ap fèt, kisa k ap fèt, mwen menm tou m pa ka wè. Donk m panse sa se youn nan pi bon eleman, youn nan pi bon bagay kote vrèman estrateji pou te itilize. Une très bonne méthode. Pawòl Bondye a di, que votre oui soit oui, lè w di non tou fò non an se non. Brèf, efektivman, reyalite nou difisil. M sonje manman m te nan chapèl. Lè manman m kite chapèl la, e ke gen moun ki di chapèl sa p ap janm ka mache. Poukisa? Paske lè yo fè wozè a, apre sa, kèk yo bay nan wozè a, li pase nan marinad. Paske apre wozè a te gen yon ti bagay nan marinad, li te tou kole a, epi, sa m vle di pa la se ke o nivo legliz la moun yo sansib anpil. Menm si moun nan bay yon goud, li panse ke goud sa kapab fè travay pou yon milyon. Wi, se konsa. Brèf, nou pa yon politisyen ki ap fè pwomès, fo pwomès sitou. Donk, nou yon ti pe pratik, kote ke nou pratike reyalite de pawòl, yon aksyon. De pawòl, yon aksyon. E se menm bagay sa ki koz ke w vin a mo, yon imaj vo mil. Byen si, se Confucius ki di sa. Wi, wi. Une image vaut mille mots. Donk, ou te bay yon ti kichòy, ebyen, alèd de travay ou wè ki fèt, w ap di, hum, ti sa m te bay la, li pa kapab fè tout travay sa yo. Men kanmenm, se yon benediksyon, se ansanm de ti kichòy sa yo, plis dòt moun ke Bondye mete sou chimen nou ki fè ke, ebyen, ti kichòy sa yo, ebyen, rive yon kichòy. Tankou nou di l, pise gaye pa kimen, men anpil ti pise krapo, sa yo fè, yo fè larivyè desann. Pafè, donk, ebyen, kòm mwen panse, si w te genyen de twa mo ou t ap ajoute, se kisa l t ap ye? M ap di w mèsi Talara, le fè ke ou te deplase vin rache kèk ti pawòl o nivo de kominote pawasyal la, sitou atravè rekonstriksyon legliz la, sitou atravè konsekrasyon legliz la ki pral fete nan 2 semèn ankò, 23 out 2026 pa Eminans Jupiter Cardinal Dandois. Mèsi a tout byenfetè, tout byenfetèz, tout moun ki travay pou ebyen fè legliz sa rekonstwi. Ayiti, Okay, Pòtoprens, aletranje, moun sa yo mèsi anpil, nou pa gen mo, nou pa gen goud pou nou di nou mèsi. Tout moun endistenkteman, kèlkeswa sa w te reyalize, bòs, ou te fè poze yon ti aksyon ki tou piti, yon miyèt, legliz la rekonesan anvè ou menm. Ou te poze yon gwo aksyon, legliz la di w mèsi. E konte sou lapriyè legliz la pou ke Bondye mete plis nan men nou pou ke nou kapab kontinye fè byen. Brèf, apèl la se lanse l avèk tout fidèl, tout pitit Manich tout lòt kote yo, katolik, pwotestan elatriye, vini ebyen fete 115 an fondasyon pawas la 23 out 2026. Paske nou te rate 110 la ak tranblemanntè a. E Bondye beni nou nan kominote a, fè ke nou gen yon pi bèl legliz. Vini, vin selebre mèvèy Bondye. E deja, atravè 3 jou lapriyè, sa nou rele tridiòm ke nou pral fè avan ke nou antre nan fèt la, nou chwazi tèm, Par l'entremise Sainte Rose de Lima, mèsi Granmèt pou lagras ke w ban nou pandan 115 lane nan kominote a. Par l'entremise Sainte Rose de Lima, mèsi Granmèt pou lagras ke ou ban nou nan kominote Manis lan pandan 115 lane. Brèf. E nou ap di Pè Cherlin Fortuné pou anpil moun ki pral gen chans e gade videyo sa a e sisi gade e rekonèt e gran e sitwayen sa a oubyen gran gason sa a oubyen n ka di gran sèvitè Bondye sa a e ki rive reyalize yon gran legliz, se yon bèl legliz. M panse bagay la, li gen dwa gran, men l pa bèl. Donk, men la, lè w parèt nan espas la, w ap wè se yon bagay, se le pli souvan, jan moun yo souvan rele, se cute. Se cute, se nòmal, se bèl. Donk, se a felisite, e se si ke n ap di fidèl legliz yo, li pa oblije ke se fidèl Sent Woz de Lima. Ou ka fidèl yon egliz pwotestan, ou ka yon fidèl yon egliz vodouyizan, ou ka yon kenpòt tit tou. Donk, se nòmal ou ka fè don a legliz. Ou ka voye mwayen pa w, donk, bay, e ou ka kontribiye pou pèmèt ke tout sa ke nou wè ki ekri nan liv oubyen kaye a, ki gen plan ki ap egzekite, gen de bagay ki poko fini. Donk, ou ka voye patisipasyon yon fason ke pou di vrèman ou menm ou te patisipe. E se si ke gen plis ke yon santèn de ban ki gen pou fèt, e poko gen menm mwatye. E gen de vantilatè ki poko achte, gen lòt bagay anplis tou. Ou t ap pale de estati Sent Woz e estati la Vyèj de Mari. Donk tout sa yo, yo enpòtan. E gen lòt tou, nou ap gade konstriksyon e espas ki a letaj la, ki bezwen presbitè lan, ki bezwen fini, paske se la, lè gen dè envite, tou sa, e petèt se ladan ke ki kapab akeyi, si ta gen yon plizyè pè oubyen lòt moun tou ki vini. Donk se la tou yo kapab resevwa. Donk li enpòtan pou ke ou menm ki pral gen chans gade videyo sa, e si pè a kapab fè gran efò sa, ou menm pa sèlman di bò w fè pou tèt ou sèlman. Paske nou tout nou ap viv, nou pa pral ak anyen. Men legliz la, l ap rete pou pitit an pitit, l ap rete pou tout moun. Paske legliz la pa fèt pou sèlman katolik, li fèt pou tout tip. Paske lè gen yon fineray, lè gen yon lòt aktivite, maryaj, se tout moun ki vini la, ki chita sou ban, ki patisipe nan bèl legliz sa. Donk li enpòtan pou tout moun patisipe, kontribiye e nan 115èm ane e fèt Sent Woz de Lima ki pral gen pou fèt le 23 out 2026 la, se ap youn nan bèl okazyon pou ke e tout moun ki renmen travay la kapab santi yo konfòtab, yo santi yo satisfè paske yo gen yon bon lidè e lè yo voye 25 goud ki chèche yon 50 goud anplis yon lòt kote pou ke ou di bon ok ba l achte yon grenn blòk pou l fè yon bagay anplis. Donk sa, li enpòtan pou ke nou menm nou mete men nan pat la pou nou fè travay la ansanm. Paske toutotan ke nou fè yon feso, tout sa ki sanble nou kapab rasanble, lè sa a, l'union fait la force. L'union fait la force. Se nan sa pou nou toujou rete, l'union fait la force. Ann kontinye e konstwi lakay nou, ann kontinye e bati legliz yo, ann kontinye mete Manich an premye pou ke nou menm nou pale de Manich kenpòt kote nou rive pou n pa pè e montre imaj lakay nou ke nou sòti nan yon komin ki gen moun, ki gen bon moun, ki gen bèl bagay tou. Deja e yon gran mèsi e Pè Cherlin Fortuné paske ou te mete prezans ou a la dispozisyon pou mwen e pou ke nou te kapab rive reyalize yon ti bèl entèvyou pou ke lòt moun ki pa konnen e Manich, ki pa konnen tou ki travay pou ap fè Manich, le moman yo gen chans tonbe sou videyo sa, yo ka di vwala ke yo menm yo regrèt ke yo pa gen yon pè ki nan nivo, ki gen dimansyon Pè Cherlin Fortuné. Nan senplisite, imilite, mèsi Pè Baba, ki fè ke nou fè ti pale sa ansanm. Nou espere ke Bondye ap beni fanmi yo, beni travay yo tou, pou fè ke yo toujou rete enfòme moun. E mèsi yon lòt fwa ankò a tout moun ki pral gen chans pou gade videyo a. Tankou nou di, legliz se nou, nou se legliz. Legliz la, mwen la, m ap pase kòm senp sèvitè. An nou kontinye pote kole atravè dèt ke nou genyen, atravè lòt travay ki gen pou fèt, yon fason pou ke nou kapab byen konnen pandan ke nou te sou tè a, nou te itil e vo yon bagay pou Bondye. Tankou m te konkli dènyèman, Sent Woz de Lima priye pou nou, Sent Woz de Lima priye pou nou. Tankou tèm lan di l, palan de mi Sent Woz, mèsi Granmèt pou 115 lane lagras ke w ban nou nan kominote a. Travay. E 115 lane sa, mwen menm avèk Pè Chèlin e lòt fidèl ki patisipe yo tou, nou ta renmen ke nou viv yon 115 lane pa la gras de Bondye. Konsa tou, petèt ke nou menm, nou ka, yon lòt moun ka temwanye di te gen de moun Manich ki te vini Manich ki viv 115 an. Paske 115 an, se pa 115 jou. E dènye bagay tankou m t ap di li, Nan kad 115 an sa, nou ta renmen reyalize yon bèl presyon de fon avèk 115 moun. 115 moun. Si yon moun ou pa gen, ou pa ka vini, ou aletranje, voye kichòy pou sa y a ofri l kòm yon ofrann ke ou bay Bondye an siy d'action de grâce pou 115 an sa. Bon 115èm plezi a nou tout. Pè Papa, mèsi anpil. Mèsi, Bradley, e bòn fen daprèmidi, e nou swete ke Bondye kontinye beni w, Bondye kontinye voye e gras sou ou, akonpanye w pou ke travay la ou kontinye fè l, e se si ke pou w kontinye bay moun yo levanjil la. Donk levanjil la, san levanjil la, nou panse ke anpil moun ap pèdi anpil bagay, se yon fòs an mwens ke li ye, men avèk levanjil la, nou toujou gon fòs an plis ke nou ka fè dè wout ke nou pa t janm espere. Donk ankò, mèsi, mèsi. Donk sa fè n plezi e nou kontinye, n ap kontinye mache dan ansanm, n ap kontinye fè travay la o sèvis de legliz Sentwòz, o sèvis de Bondye. Yon gran mèsi. Sa va? Dakò.